Kòman nou ye, kòman nou ye? Maten an m leve la, m wè rezo a cho. On sèvant, on sè legliz gen videyo kò l pran lari. Se videyo a k ap pibliye tout kote, y ap lage l, bat bravo. Jodi a, mwen vle fè pastè legliz pwotestan yo, nou koupab nan sa k pase demwazèl la. E nou trè koupab ladan l. Si jodi a videyo l ka pran lari pandan l ap fè yon relasyon avèk yon moun an kachèt, pandan l gen fiyanse l ki legliz la, se nou ki koz sa. Rezon k fè e nou ki koz, nou te ka toujou entèdi l renmen. Timoun nan nan legliz la avè nou entèdi l fè menaj. M dakò ke n entèdi l fè menaj. Men kesyon l fin gen menaj, n ap entèdi l al nan yon seri de bagay la, nou mechan. E pandansetan li menm l ap fè l deyò epi nou entèdi l sa anndan legliz la. O sa k fè legliz la w renmen, moun legliz pa nan sesi, moun legliz pa nan sela, epi pandan nou kite l gen menaj. Nou entèdi l fè sèks, nou entèdi l fè seri bagay pandan nou aksepte ke l ka gen menaj. Li ka fiyanse, li ka renmen, pandan timoun nan, n ap viv nan yon peyi kote timoun nan renmen fè eksperyans, ta renmen wè. Jodi a se nou ki koz videyo l pran lari. Si n te ba l lib arbit, n te ba l libète pou l fè tèt li plezi, pou l konnen ke li gen laj, li ka renmen. Depi l ka renmen, tout bagay posib. Se te entèdi l renmen ki t ap pi enpòtan. Ou poko prè, nou poko pare, nou pa renmen. Men si n kite l renmen kounye a nou entèdi l al nan yon seri de bagay. Nou mechan. E pa ri m ta ri non. Pastè yo. Kounye a na ban m rezon. Nou entèdi timoun nan pèmanant, fo zong, fo cheve. Nou entèdi l fè kò l bèl. Nou di l t ap tann Jezi. Nou dakò l renmen, nou di l piga l al nan relasyon seksyèl avan maryaj. Fiyanse avè l, kite l legliz la la. Men kounye a men rezilta. E pa nou ki entèdi yo fè sa yo? Nou dakò timoun nan renmen epi nou entèdi l al nan seri de bagay. Ti cheve l byen grenn, pa gen pèmanant, pa gen fo zong, pa gen fo cheve, ranpli pou Jezi, pou laglwa de Jezi l ap ranpli. Men rezilta tonbe nan men nou la wi. Kòm m tande papa l se yon pastè, vole ponpe, kriye pa kriye, sa k fèt la l fèt nèt ou pa ka touye pitit la. Se ou k koz sa rive la, nou pa di yo verite, nou ba yo twòp manti. Se manti k mete yo la. Ay tout peche pou nou se fè bagay. Men jodi a men. Kounye a ti pitit la, li abil. Li pran plezi l.